François. 3F. Depi plizyè lane, kanpay sa te lanse. Manje byen ak fanmi nou, se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi, manje ki pou ba nou fòs. M ap salye ou menm zanmi m ki toujou pran le soin pou gade videyo Frandy François yo, mwen di w mèsi ankò. M konnen w pral sezi wi jodi a pandan m pral prezante nou kòman yo fè manba joumou, chanmchanm joumou, ebyen zanmi m gade videyo a jiska lafen w ap jwenn anpil bagay pou meble konesans ou de plis. Mèsi bokou. Zanmi m yo, kote n ap gade an la a, m ap kouri, m ap prese pou m al montre nou kòman joumou donnen nan lakou Bonbadopolis. E, waw, se yon plato ki rich anpil avèk e pwodui lokal. Se byen domaj nou pa gen wout pou n al vann pwodui sa yo lòt kote pou tout moun ka konnen Bonbadopolis se youn nan kote ki bay anpil manje. Mèsi Islande Dessin, Landy Cataleya je crois, mèsi Diedeline Dessin kameramann nou epi Elèn Clerilis pou jaden an, nou di w mèsi anpil pou bèl jaden sa Elèn Clerilis te plante pou n t al pran bèl imaj sa yo. Ann tande lèkti an. Pou n tire yon leson de imaj n ap gade yo. Le giromon est l'un des plus beaux héritages gastronomiques d'Haïti. Il charrie derrière lui une importante partie de notre histoire. Il existe diverses manières de le consommer. On parle, par exemple, de la tarte de giromon, le giromon rôti et même le pain d'épices à base de giromon. Mais en Haïti, bien que certaines personnes préfèrent le manger entier après l'avoir bouilli, notre plus grand rapport avec cette courge est la fameuse soupe nationale appelée soupe joumou, symbole de notre indépendance. Fanatik mwen yo, mwen konnen nou pral pataje videyo sa, nou pral save link lan, poste l nan stati nou pou n ede m. Mèsi. Mwen te twouve li anòmal pou m vin prezante nou jowomou epi pou m pa t kapab ban nou yon ide de jowomou an. Gen moun ki di l jiromon, c'est du français, men jowomou se bon kreyòl la. Waw, gade yon mèvèy! Gade byen wi zanmi m, gade ti ne bagay lan non ki fè ti boul tou piti sa n ap gade an ki vin pwodui gwo gwo bagay sa n ap gade la. E nou wè gwo jowomou n ap gade anba a men li poko menm rèk pou yon jowomou gwosè sa. E lè jowomou sa rèk menm ki gwosè l pral ye? Ou menm reponn kesyon sa. Gade byen wi moun yo, lyenn nan ki kouri atè a konsa. Gade non, gade non mezanmi. Yon lyenn, m mèt di w yon lyenn k ap kouri nan tout lakou sou do kay. Epi, oh mon Dieu, sa s on mèvèy pou mwen. Lè m ap gade jan yon ti branch bwa kenbe gwosè jowomou sa a nou wè devan ti tij m ap gade la. Ayayay! Men flè a, men flè jowomou an, se li menm ki vin pwodui jowomou an. Lè m di nou s on mèvèy Bondye a, gade ti flè an non ki fè ti grenn sa a, ki fè, m mèt di w s on ti grenn tou won, epi l vin pwodui gwo boul sa a n ap gade la a ki se jiromon, jowomou, an bon kreyòl. Waw, li bon nan soup, li bon lè w ap fè pen jowomou, li bon tat o jiromon, waw. Li bon lè w ap fè manba, li bon lè w ap fè chanmchanm. Pa gen anyen ou pa ka kuit a jowomou. Gen kèlke ti esepsyon wi, men jowomou an pa gen anyen l pa fè menm. Ti bebe manje l, granmoun manje l, timoun manje l. Gade sou do kay la, kòman yon gwo jowomou al donnen sou do yon kay pay. Jowomou pa gen kote l pa pouse, pa gen kote l pa donnen. Tout moun ta sipoze gen yon pye jowomou lakay ou, kèlkeswa kote w ap viv la. Nou nan flè jowomou an la. Frandy François nan kay la. Pou yo pa di e pa mwen ki vin pran imaj yo. Mwen deplase vin pran imaj yo. Men fèy jowomou an. Men li. Men fèy jowomou yo. Wè li? Men fèy yo. Men fèy jowomou an. Ok. M pral montre nou. Kot jowomou di an? Nan bout bwa sa. M pa wè l. Ok. Ok, m pral pran l. Avan jowomou an jete flè a, men ti jowomou l fè a. Men li. Zanmi m yo, mwen renmen lè nou sou chanèl YouTube mwen an se pa sèlman imaj yo pou n ap gade, fòk nou jwenn de bagay pou n meble konesans nou, ou konprann, pou n kenbe nan tèt nou de sa ke nou pa t konnen. Ban m li yon atik pou nou ke yo te sòti sou jiromon an ann Ayiti. En Haïti, le giromon est un fruit consommé comme légume. Elle est riche en vitamines A, C, E, en potassium et en fer. C'est un anti-inflammatoire naturel et excellent antioxydant, très bon pour les yeux, les os et le système immunitaire. Faible en calories. Il est aussi considéré comme une aide précieuse pour la perte de poids en situation de régime. Kounye a zanmi m, dènye lèkti ke m ap pote pou nou, m ap ban nou non syantifik jiromon an. Ann tande. Le giromon de son nom scientifique Cucurbita maxima est une plante annuelle appartenant à la famille des Cucurbitacées, du genre Cucurbitacées, espèce Moschata. Elle est originaire de l'Amérique du Sud. La a zanmi m, ou pa ka di m ou pa gen yon ide de fwi ke mwen prezante w la. Kounya la a, nou pral antre nan manba jowomou. Chanm chanm jowomou. Nou pral swiv ansanm. Kounya la, premye bagay n ap gen pou nou fè, n ap pran jowomou an, n ap koupe l, n ap fann li an de pou n kapab retire grenn yo anndan l. Lè nou fin retire grenn yo anndan l, kounya nou pral mete grenn yo nan yon veso, nou pral mete yo sèch pou n kale yo. Ann swiv. La, n ap gade se tchòk jowomou an y ap pran mete nan yon asyèt pou y al triye grenn yo anndan tchòk jowomou an. Nou wè jan jowomou an jòn, li jòn. An bon kreyòl, li jòn. Ayayay, bon soup, bon manba, bon chanmchanm. Nou wè? Men kote l ap retire grenn yo nan tchòk jiromon an. Men ni, men kòman l ap retire yo. L ap mete yo nan yon asyèt pou l al mete yo sèch. Men ni, nou wè li? Gade wi. Men kòman l ap retire grenn yo pou l al mete sèch. Wè anndan jowomou an? Wè pandan w fin retire grenn yo nan tchòk lan, tchòk la kapab bouyi, li kapab fè soup, li kapab fè nenpòt manje, ou remete tchòk la anndan l pou al sèvi avèk jowomou an. Nou wè? Se grenn yo li fin pran ladan, epi l mete tchòk yo anndan joumou an. Ok, kounya la, nou pral swiv kote l ap mete yo sèch. Paske si yo pa sèch, ou p ap kab kale grenn joumou an. Nou wè? Men grenn yo. Men tout grenn joumou yo. Men yo. Men yo. Nou wè li? La, kounya la, nou pral gade lè yo sèch. Tout dit doit être prouvé. Ebyen, voici la preuve. Lè w di yon bagay, ou sipoze montre l. Nou wè grenn ki nan mitan resipyan n ap gade la a, se grenn ki kale deja yo. Men yo. Ou wè kòman grenn yo ap kale la a? Men yo. Men kòman n ap kale yo. Lè ou bay grenn joumou an solèy, li fasilite w kale l pi byen. Men ni. Wè? Li pa bezwen fin sèch nèt non. Kite grenn joumou an fè 3 jou minimòm nan solèy pou l kapab sèch. Paske si l pa byen sèch, li pral fè tankou mayi pòpkòn lè li nan chodyè an ke m pral montre nou aprè sa la. O nou wè kòman y ap kale grenn joumou an? Men ni. Men ni. Ok, nou pral pase nan yon lòt etap. Men kòman lè w fin kale grenn joumou an, w al pase l sou dife. Se pa sou fou non. Si w gen fou tou, ou kapab. Ebyen sa a nou fè l lokal. Ebyen nou nan yon dife bwa la a, si nou tande bouch yon moun k ap bay dife, tande, k ap sifle dife an, se yon bagay ekstraòdinè. Ebyen nou wè lè grenn joumou an kòmanse griye, ebyen men kòman li ye. Nou wè kòman l ap fè pro pro anndan chodyè an. L ap pete tankou mayi pòpkòn. Men ni. Li pral griye menm jan avèk yon pistach. Nou mèt tann pou nou wè. M pral montre nou lè l ap griye tankou pistach la. M konnen nou pral di m se yon pistach, ebyen se pa pistach li ye. Se grenn joumou an, lè w fin griye l ki gen resanblans 100% pistach sa a. Gade l byen wi pou nou wè. Se mòso yo ye, se pa yon grenn ki an plen menm jan a yon grenn pistach. Ebyen, swiv li byen pou nou wè. Nou mèt pran san nou, pran tan nou wi pou nou gade grenn joumou an kòman l transfòme la. Gade l byen. Pou ap bay bay moun yo. Li pa gen pay non. Efektivman, li pa gen pay. Ou mèt fwote l nan men w, li pa gen pay. Li pa gen pay menm jan avèk pistach lan. Ebyen, nou pral mete l nan pilon. Nou pral mete l nan pilon pou n pile l. M konnen n ap ri m la ak sot pile. Ebyen, men kòman l ye anndan pilon an. Anndan pilon an, men kòman l ye. Men ni. Pandan w ap pile l la, ou sipoze mete yon ti sèl ladan. Lè w fin mete sèl lan, w ap mete sik. Ou pa mete anpil sik non. Gade byen. Lè w fin mete sik lan ladan l, ou pile l, men koulè l ba ou. Kounye a, pandan ou wè l koulè sa a, ou kontinye fè yon ti pile l ankò epi ou retire l, ou mete l nan yon veso, epi li tou fè chanmchanm jowomou. N ap gade la, pandan l nan pilon an, m ap pile l toujou. Se chanmchanm li ye kounye a la, lè m kontinye pile l konsa, a sik, sèl ladan an, l ap vin tounen manba a. M pral retire l nan pilon an pou m ka montre nou. Si w bezwen l fè manba a, w ap kontinye pile l toujou, pile l, pile l tankou se yon pistach ou t ap moulen. Ebyen, se pa pistach, se grenn jowomou an. N ap kontinye pile l, pile l pou l kapab vin ba ou sa w rele manba a. An bon kreyòl, manba jowomou. Ebyen kanmarad mwen yo, men li. Sa se manba grenn jowomou an. Sa nou rele manba jiromon an. Ebyen men li. Depi w pa pile l pou l tounen manba, li tou fè chanm chanm. Ebyen gade l byen pou nou wè l. Mwen ba w garanti. Mete l nan bouch ou, li p ap gen diferans avèk manba pistach lan, avèk manba jiromon an. Ebyen zanmi m, fon esè. Jwenn avè m pou m fè w goute bagay sa a, epi w a bay lòt yo nouvèl la. Ebyen fanatik mwen yo, se te yon plezi pou m te prezante nou jounen jodi an manba jowomou, chanm chanm jowomou. Mèsi Diedeline Dessein, mèsi Islande Dessein, mèsi Idelis, mèsi Hélène Clérilis, ti moumou nan nou ki te fè bèl jaden sa a pou nou te kapab jwenn tout imaj sa yo. Ebyen, m panse ke n ap pataje l bay tout lòt zanmi nou pou n kapab wè kisa nou kapab fè avèk pwodui lokal nou yo. Ebyen zanmi m, m kwè ou wè tout sa ke ou te dwe wè, w ap pataje l bay lòt zanmi w, epi w ap abòne avèk chanèl YouTube nou. Manba jowomou sa a, ou kapab mete l nan pen, nan kasav, menm bonbon w ap manje, bonbon sèl ou kapab mete l ladan l. Mwen te rete pou m di yon gran mèsi avèk tout fanatik Channel François yo, m swete nou pral abòne avèk chanèl la. Mèsi. Manje pou pwoteje n ak vitamin pou n pa malad. Men prensip yann ze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal pou nou ka genyen fòs. Fwi ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje n ap jwenn vitamin A nan tout sa n ap manje ki gen koulè wouj, jòn ak vèt. N ap manje, n ap plante pou n ka pap konsome lokal. Mezanmi, ann nou tout bay tèt nou yon angajman pou nou konsome pwodui lokal. Se meyè fason pou nou lite kont tout maladi sa yo ki ka lakoz gwo dega sou sante nou ak sante fanmi nou. Sonje byen, lè w manje 3 kalite manje, w ap toujou rete an sante. Jude Prod Studio. Frandy François, 3 F. Depi plizyè lane, kanpay sa te lanse. Manje byen ak fanmi nou, se yon obligasyon. Manje pou n byen grandi. Manje ki pou ba nou fòs. Manje pou pwoteje n. Ak vitamin pou n pa malad. Men prensip yo. Vyann, ze ak lèt pwason pou nou ka byen grandi. Viv ak sereyal pou nou ka genyen fòs. Fwi ak legim yo pou pwoteje kò nou. Sonje n ap jwenn vitamin A nan tout sa n ap manje ki gen koulè wouj, jòn ak vèt. N ap manje, n ap plante pou n kapab konsome lokal. Mezanmi, ann nou tout bay tèt nou yon angajman pou nou konsome pwodui lokal. Se meyè fason pou nou lite kont tout maladi sa yo ki ka lakoz gwo dega.